Ke w vle l, ke w pa vle l, depi w se moun, ou kondane pou w viv nan sosyete. E nan sosyete, gen tout kalite moun. Gen moun nwa, gen moun wouj. Gen fi, gen gason. Epi gen moun ki pa fin ni fi, ni gason. Kò yo konn diferan oubyen oryantasyon seksyèl yo diferan. Moun sa yo fè pati yon kominote yo rele LGBTQIAP. E nan videyo sa, nou pral fè w konprann byen chak grenn oryantasyon seksyèl sa yo. Sa k ap fè w pi konprann epi pi toleran ak lòt moun nan sosyete a ki diferan de ou menm. Avan n kòmanse, ba nou yon like pou w ankouraje nou fè plis videyo epi abone pou w pa rate pwochen videyo nou yo. Premye sa w dwe konnen, se ke gen gwo diferans ant idantite seksyèl oubyen idantite de jan avèk oryantasyon seksyèl yon moun. Idantite yon moun se sa moun nan ye, kòman moun nan wè tèt li. Gen diferans ant sèks moun nan avèk jan moun nan. Sèks lan se sa ki fizik lan. Depi lè timoun nan fèt, doktè di sa s on tifi oubyen sa s on ti gason parapò ak ògàn seksyèl moun nan. Sa vle di èske li s on mal oubyen èske li s on femèl. Bò kote pa l, jan lan se kòman timoun sa pral wè tèt li pandan timoun nan timoun oubyen pandan li vin gran. Èske li wè tèt li kòm yon gason, yon fi oubyen toulède, oubyen okenn nan yo. Chak jan gen wòl sosyo-seksyèl yo. Chak pral abiye yon fason, jwe yon fason, mache yon fason, pale yon fason, selon sa sosyete a defini kòm kritè pou yon gason oubyen yon fi. Kounye a gen sa yo rele konfòmite de genre. Sa vle di lè yon moun mal epi li konpòte l tankou gason, oubyen lè li femèl, li konpòte l tankou fi. Sa vle di li aji selon atant sosyete a bay fizik li fèt avè l la. Yo rele moun sa yo cisgenre oubyen ciseksyèl. E li pwobab pou se nan kategori sa ou ye menm jan avè m. Kontrèman a nou menm, gen lòt kategori kote idantite de jan moun nan diferan de oryantasyon seksyèl li. Kisa oryantasyon seksyèl la ye? Oryantasyon seksyèl la se yon atirans emosyonèl oubyen fizik pou yon moun ki gen menm jan avè w oubyen ki gen yon jan ki diferan de ou menm. Kounye a ann defini tout oryantasyon seksyèl yo. Premye a se etewoseksyèl, sa vle di yon moun ki renmen oubyen pa ki atire pa moun ki nan yon jan ki opoze avèk jan sa li ladan an. Sa vle di yon moun ki mal ki atire pa moun ki femèl oubyen yon moun ki femèl ki atire pa moun ki mal. Lòt oryantasyon seksyèl yo, yo regwoupe yo nan yon sig ki se LGBTQIAP e nou pral fè w konprann yo youn aprè lòt. Nou itilize tèm fransè yo paske li te parèt twò difisil pou nou tradui tèm sa yo an kreyòl e se pa wòl nou sa, nou pa gen kapasite sa a. L lan, L lan se lesbyèn, sa vle di yon moun ki gen sèks femèl, ki dakò li se yon fi epi ki atire pa moun ki gen sèks femèl menm jan avè l. G a se ge, sa vle di yon moun ki gen yon sèks mal, ki dakò li se yon gason, epi ki atire pa moun ki gen sèks mal menm jan avè l. De premye kategori sa yo, se kategori sa yo yo rele omoseksyèl la, ki an opozisyon avèk sa yo rele etewoseksyèl. B a vle di biseksyèl. Sa vle di yon moun ki mal oubyen ki femèl, ki dakò li se yon mal oubyen li se yon femèl, epi ki atire pa moun ki mal ak moun ki femèl. T, T a vle di trans. Trans vle di tranzite oubyen chanje kote. Moun sa se yon moun ki fèt nan yon kò mal oubyen nan yon kò femèl, men ki santi li se yon fi oubyen li se yon gason an opozisyon avèk kò li fèt ladan an. Gen trans ki se transjan, sa vle di yon fi ki vle vin yon gason oubyen yon gason ki vle vin yon fi. Gen trans tou ki se transeksyèl, sa vle di yon moun ki gentan chanje sèks yo, swa li te fè chiriji oubyen operasyon epi tou li chanje sèks mal li an sèks femèl oubyen sèks femèl la an sèks mal, li vin yon transeksyèl. Q a vle di questioning, sa vle di yon moun ki still ap poze tèt li kesyon sou oryantasyon seksyèl li. Yon ti moman li renmen fi sèlman, yon lòt moman li renmen gason sèlman, oubyen yon lòt moman li pa konn kisa li renmen, èske se fi oubyen gason. Li toujou ap poze tèt li kesyon an. I. I an se entèsèks. Se yon moun depi lè l fèt li gen tou de ògàn seksyèl yo. Sa vle di li alafwa mal epi femèl, menm si youn souvan pi devlope ke lòt. Yo konn bay moun sa yo yon lòt non ki se èmafwodit. Se yon fi ki kapab gen yon ti peni oubyen li kapab se yon gason epi ki gen yon ti chouchoun. A a se pou aseksyèl oubyen alye. Aseksyèl vle di yon moun ki pa gen okenn atirans seksyèl. Sa k rele sèks lan vrèman pa enterese l. Moun sa a, li pa menm pratike masturbasyon paske li vrèman pa gen okenn atirans seksyèl pou okenn moun epi pou anyen ditou. Lòt fason w kapab pran A a se alye. Alye a se yon moun ki etewoseksyèl men ki pa moman oubyen anbyans lan, li konn tranzite pasyèlman nan yon lòt kominote, epi fè kèk aksyon ke w kapab kalifye kòm omoseksyèl. Pa egzanp, yon fi kapab etewoseksyèl epi li nan yon fèt, nan yon anbyans, epi nan yon ti moman, li bo avèk yon lòt fi oubyen fè lanmou avèk yon lòt fi, men li toujou idantifye tèt li kòm yon moun ki etewoseksyèl, men pa moman li fè kèk aksyon omoseksyèl. P a se panseksyèl. Sa vle di yon moun ki atire pa tout lòt moun, pa tout lòt kategori nou sot site yo. Kit ou se etewoseksyèl, omoseksyèl, transseksyèl, aseksyèl, eksetera, moun sa a li atire pa ou paske sa ki priyorite pou li se pa sèks ou genyen an, men souvan pèsonalite w. Videyo sa pa la pou l di w men kisa ki bon, men kisa ki pa bon, men kisa pou fè, men kisa pou pa fè. Paske tout sa yo se bagay ki pèsonèl a ou menm e yo regade sèlman ou menm e ou menm sèl. Men gras ak videyo sa jodi a, ou konprann tout kalite oryantasyon seksyèl ki egziste yo. Lè w fin like, abone pou pa rate pwochen videyo nou yo. Gen anpil moun ki di oryantasyon seksyèl yon moun kapab ouvri anpil pòt pou li epi fèmen anpil pòt pou li, sitou an Ayiti. Di nou kisa w panse de kesyon sa nan kòmantè. A yon pwochen videyo!